Gon pwovèb ki di, lakay se lakay. Donk, ou konnen, sa fè lontan m nan peyi, Ozetazini, men pi bagay m sonje plis nan peyi m, se jou endepandans nou. Lè nou manje soup joumou. Paske soup sa, m renmen soup sa anpil, anpil, anpil. E depi lè m sot Ayiti, pa gen moun ki fè soup la menm jan avè nou. Pou tout Ayisyen, nou konnen jou sa s on jou nou fyè de li, paske nou se premye pèp nwa ki lib apre Etazini. Donk nou fete sa avèk yon gwo soup. M sonje lè m te piti, lè m te Ayiti, manman m te konn kwit soup, li fè yon gwo, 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 gwo chodyè soup. Epi lòt vwazin yo, yo fè soup tou. Men chak moun voye soup bay vwazen yo, paske chak moun fè l diferan. E nou pase tout jounen an, nou bwè soup a gogo. Lè m sonje bagay sa, bagay sa fè m santi m vle retounen nan peyi m. M vle retounen pou m bwè bon soup joumou a vyann, a spageti, a tout sa nou ka mete nan soup joumou pou nou jwi lavi. E se lè sa, antank Ayisyèn, m wè pèp mwen an toujou ini, pèp mwen an toujou vin ansanm pou nou selebre libète nou tankou pèp nwa. Chak fwa m sonje soup sa, bagay ki fè dlo anvi kouri nan je m. M renmen lakay, lakay se lakay, pa gen peyi ki tankou lakay. Dina talking about Independence Day in Creole.